jan pou m chache wè dam nan. Papa, e pitit ou m ye, degaje w pou ede m jere sa pli vit ke posib. Paske bagay sa choke m la anpil wi la. Egzakteman. Menm mwen menm li ban m pwoblèm, paske pou ki rezon? M pa wè l, men gen moun ki di lè w wè ti pitit lan avèk pa mesye a, wa di se rete l rete ansanm avèk yo. Èske w konprann sa m di w? Kisa? Tout bagay konsa menm? Ah monchè. Epi m di w se yon ti fi li ankò. Tann mwen papa, kiyès k ap fè l pase mizè a? Manman oubyen? Bon, e pa manman an. Ou konnen pawòl mache. Mwen di w konsa, wè nèg la, nèg la genlè te menm deside mete ti pitit la deyò pou l al chèche papa l. Manman m grangou, epa w pa fè manje jodi an? Ah m pa santi m kapab cheri, ou grangou anpil? Wi. M pral fè yon bagay pou manje talè, tande. Ok. Apre sa ou anfòm? Wi. Kote Znèlande? Li anndan. Ah bon, ok. Sa l ap fè la? M pa konnen. Manmi, m ap poze w yon kesyon, èske w ka reponn mwen? Wi, pitit mwen. Ok. Avan. Talè. E Christelle? Wi. Al nan chanm tande cheri. M ap rele w ankò tande. Ale manmi. M chita la pito. Avan la, papa di konsa li pa papa m. Kòman sa? Èske m gen de e de papa m genyen? Li di w pa papa w? Wi. A vrè di, li pa papa w. Kòman sa manman? Li pa papa w. Lè m te ansent ou. Lè m al kote papa w, pou m al di papa w mwen ansent. Li, se papa l mwen jwenn. Lè m ap eksplike papa l, papa l fèmen pòt sou mwen. Kòman sa manman? Li fèmen pòt sou mwen. Pandan l fèmen pòt sou mwen, mwen vire. Vire, m ale. Se pandan mwen rankontre Félix sou chemen. Li pran m tou ansent. Li pran m tou ansent. Jis m vin fò. Pandan m vin fò, li te toujou, li te konn wè kòman l konn ap viv avè m. Ou wè se depi Christelle vin fèt. Ou konnen tout gason, menm kou timoun. Gason an, depi l konnen papa w egziste, depi w piti, papa w egziste. Li p ap pran swen jan l te pran swen mwen. Men papa w la. Ah, papa m la? Wi. Ah! Bon se ti bouch la moute nan tèt mwen avèk manman pitit sa wi mesye. Lè ti bouch panse m bliye bagay sa, li panse m bliye l. Epi tou papa l menm, papa l menm si papa l konnen yon bagay. M annik di l pawòl la, l annik bese tèt li, li pa janm di m anyen. Epi lè l leve l la vin pran pòz, o m pa konn anyen, m pa konn anyen. Yo pran m pou egare m konnen, m konnen l konnen. Ou ta renmen konnen l? Wi, mwen ta renmen konnen l. Ebyen, m ap fè w rekonèt li yon lè kanmenm, men se pa jodi a non. M ap fè w rekonèt li kanmenm yon lòt koze. Wi ok, m ap tann ou. Men w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm paske si l di w pa papa w, li pa papa w vre. Men se pa pandansetan, pandansetan ou ko vin konnen l pa papa w pou w ap derespekte l non. Fò pa derespekte l non. Non, m p ap fè sa non. Toujou, toujou sèvi avè l jan w te konn sèvi avè l. Wi. Ok, ok. Men, al fon kou. Al nan lòt chanm nan. N ap pale talè. Al fon ti repoze. Dakò. Wi! Men mwen wi. Chita non, chita. Apèn m ap makiye la ou di w t ap rele. Kòman w makiye a, kòman w bay la? Kote w pral la a? E pa ou k te di m konsa pou m mal abiye pou soti avè m? E, m pa kwè m ap soti ankò non. E la m te vle rive a. Depi avan yè ou fè m mete yon rad, mete yon rad, mete yon rad pou m soti, ou pa janm soti, w ap vin di m jodi a w p ap soti. Bon, w ap pale de soti la. Sa ki enpòtan la, lè w ap fè manje. Anplis, depi avan yè m te pa menm nan nòmal mwen deja. Sa k pase? Pa ka di sa. Sa w gen? M pa bliye w non. Pran pòz mwen kòm papa w te la. M te pran pòz tou m obeyi tou. Ou gon pitit, chak fwa m mande w mwen m mande w madanm ou rele m li di w gen pitit men w pa janm ban m esplikasyon de sa. E lòt jou m te di w chita m pale avè w, ou t ap fè tèt di ou pa t vle chita. Sa w vle m di w la kounye a? Enben kounye a w bon bon esplikasyon sa m p ap soti ankò. Mwen m p ap soti. Enben oke, kòm ou di w p ap soti m p ap soti tou. Pou w ka pale avè m. Ok, men sa w fè. Al fè manje lè w fini epi m ap ba w. What? Al fè manje? Wi. Ou pa fè manje? Oh, m pral fè manje. Konbyen manje w vle la? Ou vini pou kale m nan kay la? M pral fè manje. Genlè w pa tande sa w di a, manje w di m al fè wi. Non men si w di w pa fè manje, ou vini pou kale m nan kay la. Ou m abiye abiye pou m soti kounye a w di konsa m pral fè manje? Ok, wi ou non, ou pa fè manje? Non, m pa fè manje. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men w a fè m pale. Ah, kòman w pa pale a? Kòman w pa pale a? Kòman w pa pale a? Heh! Gade ti bouch. Ou wè kote w ye la, m genlè m fè van pou m tande sa w ap di mwen pi bon. Ou pa pale, m bon m di w gen pitit lan vre. Bon, m fin pale sa w ap di la. M fin pale. Ah, e pa w leve? M fin pale. Hey! Ebyen mele wi. E la m pran wi. Ou wè, m konn sa m pral fè. Papa ti bouch ap ban m verite a sou ti paske m wè li te anvi di m bagay ou konnen. Konnen pitit li, li pap ban m tout verite men kanmenm l ap di m yon bagay kanmenm paske m respekte l, m pa konn derespekte l, m toujou pale dousman avè l, m ap mande l. Ti bouch gen pitit la, e di li pap di m verite a, ou pa wè kounye a l leve, petèt li frekan l leve sou mwen wi. Li leve l kite m chita sou chèz lan wi. Ok. Pa gen pwoblèm. A nou de. Apre sa, sa k ap fèt menm? Mwen la, m poze. Ou poze? Kote medam yo? Yo dèyè, yo nan chanm nan, yo kouche. Ah, ok. Apre sa, kòman ou ye? Kòman aktivite yo? Tout bagay anfòm. Ou poze? M poze m la. Konsèy m ap ba ou. Jodi an menm ou ka chwazi fè sa. Eseye chanje wòb la, mete yon ti rad trè nòmal sou ou. Se di pou wè reyaksyon Félix. Ou si se pou sa Félix ap ban m pwoblèm nan? So, jan w wè m di w lan, m pa di egzakteman ke l ap ban w pwoblèm pou sa non. Men, m ta swete w amelyore bagay yo. Amelyore yo, panse kijan pou jere, chanje rad. M pa ta swete w pran sa mal non. Non, m pa pran sa mal, pa bezwen enkyete w. Ok. Dakò. M tou ale yon fwa. Ebyen, bon, pòte w byen. Dakò, m byen kontan wè w. M anfòm, mwen menm tou. Dakò. Dakò. Oh, monchè, kòman w ye la? E a mwen? Oh. Bon, oh, chita non. Fè m bliye di w chita. Bon, m poko konprann. E pa m kite w la avèk ti bouch. M vwayaje lè m vini m pa wè w. Epi tou m pa menm sonje si w nan peyi a. Menm mande m pa mande pou ou. Bon, lè m ka mande pou ou, si m te enpòtan pou ou, ou te kite m nan ka ou pa janm, m panse ou ta rele m nan telefòn, ou pa janm rele m nan telefòn. Pitit sa pa vin nan ide m, li pa vin nan ide m pou m mande pou ou a. Paske lè m vini a tout bwat pwoblèm mwen m vini isi. Ki pwoblèm ou gen konsa? Ay, m esplike w pwoblèm mwen pitit mwen w pap kwè m, ou pap kwè m. Kisa w gen konsa? M gen 8 an marye avèk ti bouch, m pa janm konn, m pa janm sezi konsa, premye fwa m sezi konsa. E kwè m chita, telefòn ti bouch sone, m rele l vin pran l, li di m pran l pou li. Lè m di alo, eeh, bagay te ka voye m lopital wi. Ti bouch gen pitit. La genyen l vre. La genyen l vre. Jan m wè nèg sa la, ou pa wè tout ti byen ou lè fin manje, ou pa foul deyò, ou pa tou foul deyò. Mwen poko banm esplikasyon m pral foul li deyò. Kòman m pral foul li deyò la? Foul deyò! Depi w tande lafimen pa konn leve san dife. Mwen m t ap byen kontan w foul deyò. An ou vin la ou pale avè l, li vire do l la li kite m. Epi l byen. Tou pran sa, tou pran sa kòm yon. Kòm se yon kalòt li te vle ban m wi. Tou pran sa kòm yon bagay pou pi gwo pwoblèm, tou mete l deyò. Bon konnen m marye avè l m renmen l. Maryaj pa dire m mare non pitit. Konbyen pitit li gen la? 3 ou 4? Bon, m pa konn konbyen l gen, si se 10. Men m pa konn konbyen l gen, m mande l li pa vle di. Li pa t janm di w. Li pa t janm di w non madanm. Ebyen sa w ap fè nan ka sa? Ou p ap divòse? Eh, pou divòse m poko konnen non kouz paske fò m tann li ban m yon bon esplikasyon. Ebyen depi wè sa l mare w pou yon nèg gen pitit ou gen 8 an marye ansanm avè l pou mwen m tèlman pa vle wè nèg sa nan kay la si w te mete l deyò jodi a la m t ap santi m kontan. Poukisa w pa mete l deyò? Ou wè e byen e byen yo l ap itilize. Ou wè depi lè matant nou mouri a tout ti byen nou gen yo l itilize tout nèt. Kounye a epi lè li gen pitit ankò wi. A papa sitirè l la di w. Ay, doub pwoblèm. M ap pale avè l, jan w konnen m se yon moun m respekte papa l, m ap pale avè l, ah, jan tankou m ap pale avè l, li mete tèt li atè kòmsi l konn yon bagay men li pa vle di m anyen. E sitirè l pa janm di w non. Antoulèka madanm, depi w wè depi w pral divòse m kwè pou m avè w men depi w pap divòse ou pa bezwen vin esplike m anyen. Divòs la se youn wi men renmen an se de bon m renmen moun kòman fè m poko ka divòse avèk ti bon fòl poum divòse avèl fòm konnen verite a. Humm depi depi w tande pawòl la e verite wi. Antoulèka madanm mwen al nan chanm mwen. Ebyen wap wap pran wap kòman wap soti wap pran wi. M pap pran anyen m pa twò santi m byen m pral repoze m. M chita la map panse a lavi a pou m wè sa ma fè ale nan al chita. Kouzin mwen anlè la mezanmi jan kouzin mwen anlè la men kounya l vini pou l vin gad afè m te gen m te kwè al di sa tou non mezanmi gadon istwa pou mwen pwoblèm pap fini mwen antouka se bouch ki konnen. Jèn fi yo gon jan yo di sa, depi yo marye yo fin vann yo fin achte. Men fòk nou pa itilize sa ankò. Sa w gen la pitit? Ou mete men w nan machwa w, sa w gen la? A kiyès w ap panse la? Hein? E zanmi Félix ak sot vin la ki di m yon bagay, se avè l m ap panse wi. Pitit rele sou kò tande, w ap kite pawòl menm Tande yon istwa. Li di m konsa wi, fò m rele sou kò m, fò m chanje, fò m chanje konpòtman m. Men m pa wè kisa m genyen. Li di w tout asijounen m avèk yon wòb sou mwen, m mare tèt. Wi, sa k pase w la? Pran yon wòb, ou mare tèt ou. Li pa, li pa, li pa manti non. Se laverite. Men sa m genyen, mwen pa Sa k pase w la? Kote w pran bagay sa a? Mwen, li pa kote mwen pran bagay sa a non. Li pa kote m. Toutan mare tèt, bagay. Kite pwoblèm lavi a mennen w ale tande. Anyen m p ap di w. Pa rele sou kò w. Ebyen m ap fè sa. Ebyen li pa ta li pa ta vin pale avè m konsa, pa ta vin di m sa. Tout sa e Félix, li te di Félix te konn di m konsa o pou m chanje wòb la, li pa renmen l. Pa ta menm pa renmen anyen. Sa m avè l ta genyen? Ah machè, ou wè sa l ye. M pa wè sa l ye. Men kòm ou di m rele sou kò m, di m pa mare. Rele sou kò w pitit, e pa paske w anndan kay ou mare tèt tout lasent jounen mete oh oh. Non, m ap chanje. M pral chanje. Pito w fè sa vre. Wi. M ap chanje m pou m wè, pou m wè si m p ap gen yon ti amelyorasyon an Félix. Oh. M ap chanje m pou m wè. Ebyen mwen rantre wi manman. Ebyen ok pitit mwen. Fè sa m di w fè an wi. Wi m ap fè. Mwen m pa ka wè w konsa menm. Oh oh. M ap fè. Ey, madanm, ban m di w yon bagay. Sèlman m wè kouzin ou antre la, m p ap resevwa l la ankò non. Tou fè l tounen chache yon kote pou l ale. M pral antre anndan an, sèlman m pa wè w. Ou pale de dosye de kouzin mwen an, fòk ou ban m verite. Verite nan kisa? Ay, ou mèt tande manman, sèlman m konnen. Nan relasyon m fi pa kòmande. Humm. mari a pou mwen sa m genyen.